Bon, bri kouri, nouvèl gaye, Oky James tounen ansanm avèk madanm li. Èske se vre? Sa se kesyon tout moun ap poze. Sa se kesyon tout moun ta renmen jwenn repons pou li. Èske Oky James tounen ansanm avèk madanm li? Sa, plis detay pi devan. Ebyen kite m di nou. Bri kòmanse kouri, se lè Oky James deside al kolabore ansanm avèk Djakout Number One pou l kapab chante kanaval. Pandansetan, nou konnen atis la te trè klè. Oparavan, li te konvèti, li te di bon, c'est fini, li pa nan chante kanaval ankò, rès la se pou Bondye. Menm jan prezidan Jovenel toujou di l, ti rès la se pou pèp la. Ebyen, Oky James te pran desizyon pou l te kapab sèvi Bondye, chante pou li, al legliz, fè adore l, fè yon pakèt bagay. Nou konn, nou wè trè byen kòman atis la t ap te demontre li konvenkan nan sa l t ap fè, nan tout sa l t ap fè yo, e pa rapò e adorasyon li e t ap adore pou tout sa, tout glwa l t ap bay Bondye, nou konnen, nou wè trè byen kòman atis la t ap pase sou tout rezo sosyo yo. So, ebyen kisa li menm? Pandan atis la tounen al chante kanaval, pase li pwal kanpe sou cha pou l ap lanse mereng, so nou konnen atis la bon nan sa, ebyen bri pa janm sispann kouri depi lè atis la pran desizyon pou l kapab al chante kanaval. Sèke yo ta va fè kwè ke atis la tounen ansanm avèk madanm li. Ebyen kite m di nou, Youn nan koz prensipal ki fè moun yo te separe, moun yo te pran poz, sa se, la se lè moun yo t ap kite definitivman. Fòk nou di nou ke moun yo te pran yon poz. Ebyen kite m di nou sa k te pase. Youn nan koz prensipal yo, se ke madanm Oky James pa t janm prè e poko janm prè tou, jiskaprezan madanm nan poko janm prè, ebyen kisa l ye menm? Manzè pa t janm prè pou l te kapab swiv Oky James, pou l te kapab fè menm wout ansanm avèk atis la, ki se al konvèti tou, al legliz, al fè seri de bagay. Sa se youn nan koz prensipal ki fè moun yo te arive pran poz oubyen separe, se ke fanm nan te toujou di li menm li poko prè pou bagay konsa, li poko prè pou l al sèvi Bondye, li poko prè pou l fè menm wout la ansanm avèk atis la. Ebyen, men youn nan bagay yo. Ebyen, dezyèmman, Shabba, yo di Shabba, sa se bri, sa se bri lari a, bri k t ap kouri, e ta va fè kwè ke Shabba te vle enkli nan relasyon an. So, anpil moun di ke nèg yo pa janm zanmi ankò, nèg yo pa janm alèz. Sa se moun k ap di, yo di Shabba ansanm avèk Oky James pa gen yon relasyon amikal ankò. E daprè sa k te pase pou bay madanm, sa vle di, men kòman bagay yo ap dewoule. Ebyen, bri kouri nouvèl gaye, yo di dlo a retounen nan plas li. Sa se kesyon tout moun ap poze, èske se vre? Èske se pa vre? So, nou poko konnen sa, men n ap konnen kanmenm. Ebyen, kite m di nou, atis pa gen vi prive. Depi se atis ou ye, ou se yon pèsonaj piblik, nou ka pale de ou, nou dwe pale de ou, paske se ou n ap swiv, keseswa negatif ou pozitif, fòk nou pale de ou. Paske se ou n ap swiv, paske gen yon pwodui w ap vann, paske gen yon enèji w ap bay tou, sa vle di n ap swiv ou. Ebyen kite m di nou, Oky James pral chante nan kanaval. Li pral fas a fas ansanm avèk Shabba. Men yo di nèg yo pa alèz. Kisa k pral pase? E kisa k pral genyen? Nou konnen 2 nèg sa yo gen yon enèji k ap debòde. Franchman nou konn nèg sa yo, nou konn sa yo fè deja. Shabba, Oky James, nou konn kiyès nèg sa yo ye. Nèg sa yo, lè yo pran moun, yo sakaje w, yo, franchman, yo rive sou ou. Franchman, nèg yo vrèman e pa nenpòt ti bagay. Men, èske pral gen polemik? Bon, nou pa konnen kòman bagay yo pral ye. Men tou senpleman nou konnen e franchman nèg yo devwe nan sa y ap fè a. Men, sa ki pi enpòtan, èske madan Oky James tounen? Sa, franchman, a swiv. Nou gen pou nou fè, m gen pou m fè yon lòt videyo sou sa, men pou le moman la, N ap swiv kòman bagay yo ye. Men ta sanble, e vrèman, e moun yo ta va retounen. Sa se, nou poko fin konfime l. Nou just lage l konsa, san anestezi. So, n ap swiv pou n wè kòman dosye a ap dewoule. So, pase si atis la pran desizyon, li pa pè ankò, li pa krent ankò, li pran desizyon pou l kapab chante kanaval. Pandansetan, li te retire bagay sa nan chemen pa l. Li te fè, atis la te toujou di bagay sa, se bagay lemond, se bagay sa, e depi w nan bagay sa, se ke ou pa nan bon wout la, ou pa nan bon chemen, ou p ap sèvi Bondye. Sa se sa atis la te di. Ebyen, kisa k pouse atis la repran desizyon l e repran pou l kapab chante kanaval? Èske se paske kanaval nan san nou? Èske se paske kanaval se yon bagay, kòman m te ka di sa menm? Sa fè pati de kilti nou. Sa vle di se yon sòt de plezi li ye. Men atis la te jije mal, te di ke sa p ap, kòman m te ka di sa menm, p ap fè l jwenn Bondye, li te ba l vag. Men kisa k pouse l jodi a pou l kapab retounen vin chante kanaval, vin sou cha ap chante? Ebyen, nou pa konnen. Ebyen, daprè bri lari a, yo di, bon, si atis la ka retounen al chante kanaval, se ke li gen posibilite pou l kapab tounen ansanm avèk madanm li, paske se sa k te youn nan koz prensipal, paske madanm nan pa t prè pou l te kapab fè wout la, e fè wout la ansanm avèk Oky James, al konvèti tou, madanm nan pa t janm prè. Ebyen, daprè bri kouri a, se ke si Oky James tounen al chante kanaval, se ke li tounen ak madanm li tou. Se sa wi, bagay la trè senp wi. Se sa, paske se pou sa madanm nan te kite l, pou bay konvèti a, fanm nan pa t janm prè. Antouka, men kòman bagay yo ye.